bonswa tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Èske nou kontan wè m? Mwen kontan pou m fè ti videyo sa pou nou. M ap pran tan an pou m remèsye tout moun ki te abòne pandan semèn nan. M ap mande ou menm ki poko fè sa, abòne silvouplè, pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi, konsa chanèl lan va grandi e m ap kontan anpil. Jodi a, videyo mwen an se yon ti story m pote pou nou le jou menm ke m te fenk antre isit Etazini. Si w ta anvi konnen ti videyo sa, al fè sa kounya, abòne ansanm avèk chanèl la, epi kite yon kòmantè pou mwen silvouplè. M ap kontan anpil, anpil, anpil. An nou kòmanse. Pou m byen di nou, lè m te fenk vini isit, se te an fevriye 2016. Lè mwen fin desann avyon, konnen, ou panse ou fin, ou deja wè nan peyi a, ou panse everything ok, ou panse tout bagay ok. Kounye a, lè m rive nan airport, m fin tcheke kounye a pou m kapab soti. Epi, sa m gen pou m fè, m pran malèt mwen, m pran valiz mwen, m soti m al kanpe deyò airport la sou lari a. Pandansetan m te sipoze rete anndan tann matant mwen vin chèche m. Mwen menm sa gen pou m fè, m al kanpe deyò a. Move jou pou mwen, te gen lapli epi fè frèt anpil, anpil, anpil. Mwen menm ki pa t abitye avèk fredi sa, m di, woy, bon, m di, Bondye, jodi a li mouri m jwenn. M pa t gen rad sou mwen pou di m te ka sipòte fredi an, m te just gen yon chemiz, yon kolan sou mwen, ansanm avèk yon ti bagay plak te nan pye m, yon ti bagay yo te konn rele Chinese Haiti, se li menm m te mete nan pye m. So, lè m rive deyò a, fredi a di, "Welcome pa mon love." Epi mwen menm, sa m gen pou m fè? M pa k pale anglè, m pa gen telefòn nan men m, m pa wè yon Ayisyen m te ka pale ansanm avèk li, m rete kanpe la sou twotwa la, fredi a manje m, m pa wè sa pou m fè. Gen traffic. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen kisa pou m fè, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m oblije rete kanpe la deyò a. Epi tou, m pa konnen pyès moun te ka di ban m fè yon apèl silvouplè, menm lè m te gen nimewo telefòn matant mwen an, men m te gen dwa mande yon moun pou m fè yon apèl silvouplè. M pa konnen, m pa konnen pyès moun. Sa m gen gon moman m wè fredi an vin tèlman rèd nan kò m, m te gen de, yon pè chosèt, de grenn chosèt m te pote, m oblije rale chak chosèt, m fouye nan men. A malgre sa, fredi a di, o, sa poko janm anyen toujou. Lapli, m ap mouye deyò a, fredi nan kò m. Jou sa m te kapab di se yon move jou li te ye pou mwen. M santi m ta retounen Ayiti, si m te jwenn opòtinite tankou se machin oubyen moto pou te pran, a m t ap retounen Ayiti paske bagay lan te vrèman pa t dous pou mwen, m pa t konnen si se konsa bagay lan te ye. Sa vle di, nan tout bagay, li pa janm osi fasil. Li pa janm osi fasil, sa demontre w pou w kapab rive, se toujou yon difikilte pou w jwenn. Menm jou m t ap vini nan peyi an sa li pa te osi fasil pou mwen. Epi, sa m gen pou m fè, se yon lide ki di fò m ta retounen anndan ankò pou m mande yon moun, paske pa gen moun ki pral rete kanpe nan lapli an. Kounye a, m retounen pou m ap rale malèt, pou m ap tounen anndan èpòt la ankò, avèk valiz, bagay yo byen lou, pote bagay manje, konnen jan malèt yo lou. M ap retounen pou m al mande yon moun. Fè yon apèl, kounye a, ou konnen ou fè siy, epi moun nan konprann ou, epi sa m te gen nimewo telefòn matant mwen, m rele l, kounye a li di m li nan wout, se gen trafik. Kounye a se lè sa m oblije rete anndan an, m di m p ap soti deyò ankò. Apre sa matant mwen te di m tou pa soti deyò, m di se nan fredi a m te rete oblije t ap tann ou, li di non ou pa te sipoze te rete, se anndan ou te rete. M podyab mwen menm m pa te konnen premye jou m vini. M panse tout chalè Ayiti m sou mwen m ap ka konbat ansanm avèk fredi. Fredi sa, eh! Fredi a di, eh no, ou pa ka vin monte sou mwen konsa. Apre sa, mwen te tann matant mwen pou jis li vin chèche m, li pote kot pou nou, li pote skaf. Apre sa, m monte machin m ale. Men tout, kanti fredi an tèlman rete tout nan men m toujou, m stil fè frèt toujou, m ap reflechi, m di, kèt men se konsa bagay sa ye la. Kòman m ap fè viv nan yon peyi ki fè frèt konsa? M vini pou yon ti tan pou m wè kòman fredi an ye. But au fur et à mesure, m oblije vin abitye ansanm avèk li, men se pa paske m renmen l, m pa gen le choix, m deja la, m oblije, m rete ladan l, but mwen se fredi a ki pa zanmi m, men m pa renmen fredi an, se chalè m renmen. Èske nou pa renmen ti istwa a? Si nou renmen ti istwa a, kite yon ti kòmantè pou mwen, oubyen si nou gen yon ti istwa nou ta vle pataje ansanm avèk mwen, oubyen si nou gen yon videyo kèlkonk nou ta renmen pou m pale de li menm, pa bliye kite li nan kòmantè pou mwen silvouplè, silvouplè. M pwomèt nou dimanch si Dye vle m ap ansanm avèk medam yo pou nou fè videyo ansanm. So, pran yon ti pasyans pou nou silvouplè, paske konnen lè n ap travay avèk timoun li pa osi fasil. li mande anpil pasyans e mwen, mwen pa vrèman gen tan koz m al lekòl, epi yon travay tou. Sa vle di, yo menm tou fò y al lekòl. Li pran tan nou pa rete menm kote. Silvouplè, silvouplè, pran ti pasyans. Dimanch si Dye vle, m ap avèk medam yo. M vrèman dezole paske m pa ka avèk medam yo. Men m toujou pwomèt nou chak dimanch m ap fè yon videyo. Pa bliye, silvouplè, m prale. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Like videyo mwen an, kite yon kòmantè pou mwen. M ap kontan anpil. Si nou kontan wè m, kite yon bizou pou mwen. Bye bye!